Alo, bòs Enock. Sa k ap fèt menm? Ah, pwopriyetè a sot vin tcheke m la, menm pou travay la. Ou konnen m pa ka travay sanw, menn. Demen si Dye vle tout kou, menn. M gentan trase plan, menn. Demen si Dye vle tout kou, nan met men nan travay la. Èske w ap ka la, menn? Si w ap ka la, se pou di m. Pou ki gentan tonbe dakò, menn. Demen si Dye vle lè w tcheke m, m a di w konbyen kòb ki tonbe, menn. Ou konnen an reyalite, menn, ou twò cho, menn. Mwen menm lan menm bliye bo nèg. Yo menn, sa pase menn, sa ou poko manje menn, mwen vizaj ou fennen anpil wi menn. Monchè, si w te konnen m potko manje, ou pa t ap ban m koulè lanmen sa menn. E sa pase? Sa w konnen k rive menn? M ay nan Total la, m bwè de twa byè. M panse m ap jwenn manje k mwen lakay pou m manje, lè m rive pa gen sèvis. M ay nan boulo ba resto, pa gen sèvis. Monchè, m reziye m rete konsa. Bon, an reyalite menn, poukisa w pa tcheke yon ti fritay nan lari a menn? Gen anpil machann ki bay bon kout sizo nan lari a menn. Tcheke yon ti fritay menn. Monchè, machann fritay yo, se pa tcheke m pa tcheke yo non. M tèlman tcheke yo, m tcheke 4. A bon? M tcheke premye a, li poko kòmanse. M tcheke yon dezyèm, li poko kòmanse. M tcheke yon twazyèm, apèn y ap mete bay bak tankou bra tant deyò. M tcheke yon katriyèm, sa w konnen k rive nan katriyèm nan? Sa mete m alèz, m pa konnen. M rive m jwenn bak fritay la plen fritay. Sa w konnen k pase? M pa konnen. Dife poko menm sanble kounya y ap rele yon timoun pou voye achte alimèt.